Kòman nou ye zanmi m yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen salye tout moun ki sou chanèl la. Tout moun ki toujou kite mesaj pou mwen, de resèt yo m te fè avan, kòman yo bon, kòman yo mache pou yo. Sa fè m plezi, mwen kontan anpil, anpil, anpil. Toujou eseye resèt mwen fè yo. Li kapab ede nou, fanmiy nou. Ok, jodi a mwen pote yon vrèman bon resèt pou nou medam. Medam ki toujou ap plenyen di dèyè yo plat, yo pa gen bèl fòm, yo ta renmen al lakay doktè pou yo te ka fè dèyè yo, men yo pa gen posibilite. Konsa tou gen moun ki gen posibilite men yo toujou pè pou yo pa mouri ou gen yon pwoblèm, ou konnen lè pou w ap fè bagay sa yo, swa ou reyisi oubyen ou pa reyisi. Mwen pote yon bon resèt ki ka ede w, yon resèt natirèl ki ka ede w avèk dèyè w, si dèyè w plat kon pinèz, si tou dèyè w byen e men li manke yon ti bagay ou ta vle l pi gwo, mwen pote yon bon resèt pou ki ka ede w. Silteplè, lè m bay resèt yo, nou konnen resèt natirèl fè ou pran yon ti tan pou w ap pase l, pou w ap sèvi avè l oubyen pou w ap bwè l pou w jwenn rezilta. Piga w pase li yon fwa, de fwa, epi menm ou di konsa ke li pa mache. Resèt natirèl mache vrèman bon e li mache anpil. Men fò w pran ti pasyans pou w ka jwenn rezilta. Ok. De bagay sèlman w ap ka bezwen ki pi bon. Premyèman, w ap bezwen yon pomad vazlin. Ok. Pomad vazlin sa, se li menm ki vrèman bon e se li menm ki bon tou, se li menm ki orijinal. Gen plizyè, excuse me, gen plizyè vazlin, ok? W ap ka wè vazlin nan. Gen plizyè vazlin, men sa vrèman bon, se li menm ki bon an. Dezyèmman, w ap ka bezwen yon lwil oliv, ok? Men li menm. Ok. W ap bezwen yon lwil oliv. Ok. Twazyèmman, si ou gen konprime sa, mwen di si ou genyen l, ou kapab mete l ladan l paske se yon vitamin li ye tou. Ok, si ou genyen l, w ap kapab mete l ladan l. Men li. Konsa tou, si ou pa genyen l, sa pa yon pwoblèm, ou ka toujou fè de bagay sa yo ansanm pou ka ede dèyè w gwosi, fè gwo bouda. Ok, fè gwo bouda. Ou konprann? Ok, premyèman, w ap pran yon kiyè, epi tou, w ap bezwen yon ti bòl tou. W ap pran yon kiyè. W ap pran kiyè pomad lan. W ap mete l nan bòl lan. Mwen kwè ou kapab wè. Epi w ap pran ti lwil. W ap bat yo ansanm. W ap bat yo jiskaske lwil la avèk pomad la fè yon sèl. Ok, w ap kapab pran yon konprime. Mwen di konsa se si ou genyen e si w ka jwenn li. Epi w ap mete l ladan. Ok, si w ap pran, w ap bat yo ansanm. Si w ap pran yon bon kou pou ka fè yon 2 semèn, epi w ap jis pran yon konprime w vide epi w bat li. Wè, ou byen bat li. Li vin tounen yon pat, ou pa menm wè lwil la. Ok. W ap bat li. li, w ap byen bat li, w ap byen bat li. Epi, lè w fini, w ap al benyen, lè w fin benyen kounya la a, w ap kouche sou vant. M pa konn ki moun ki pral ede w pase l. Ou menm ou ka pase l pou kò w, si w pa gen moun. Men si w jwenn yon moun ki ka ede w fè l, l ap pi bon pou ou. Men si w pa kapab, w ap kapab pou kò w. Epi kounye a w ap kouche sou vant. Epi lè w fin kouche sou vant kounye a la, pitit mwen, w ap pran yon ti vazlin, w ap pran menm ti bagay la w te bat la. Epi kounye a w ap fwote l nan men w, w ap fwote l, w ap fwote l, w ap fwote l, w ap fwote l. Epi kounye a la menm, egzanp sa se dèyè a. Epi kounye a la menm, ou monte l, w ap monte l, w ap monte l, ou konprann? Ou wè sa m ap di w la? W ap monte l, w ap monte l, w ap monte dèyè a, w ap toulède, w ap monte li, w ap monte l. Ok, w ap monte l. Epi w ap kapab fè sa, ou konnen, si w pa vle fè sa chak jou, ou ka fè l chak 2 jou, konsa tou si l enterese w, ou bezwen gen dèyè, ou ka fè l chak jou pou w ka jwenn rezilta sa, e pa yon pwoblèm pou w fè l chak jou, ou leve ou fè l yon fwa pa jou chak jou. Ou leve epi w ap wè rezilta. Si w ta bezwen wè rezilta pi byen, w ap kapab pran yon santimèt, epi kounye a w ap pran mezi an, epi kounye a la w ap make l, w ap sonje l ki mezi l te ye, epi ou toujou ap fè remèd sa, ou toujou ap fè l, ou toujou ap fè l, pa manke jou, ou konnen se remèd natirèl. So, si w ap fè remèd natirèl, fò w fè l pou w kapab jwenn rezilta. Ok guys, so, mwen di nou sa, si w pa gen sa, pa pwoblèm, w ap kapab toujou fè l. Se ti resèt sa mwen te pote pou nou jodi a. Pa neglije fè l medam yo, si w bezwen dèyè w byen kanpe e dèyè a pouse, dèyè w grandi vit, li bon anpil e li mache. Eseye fè l epi w ap jwenn rezilta kanmenm. Kite mesaj anba videyo a pou mwen. Ok, si w ta bezwen yon lòt bagay, ou ka kite mesaj pou mwen anba videyo a, m ap kapab wè l.